Hello, sa k ap fèt guys? Se Kela Vibes. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. So, videyo jodi an guys, se yon ti pale m vin fè ansanm avèk nou tou piti, ok? So, avan menm mwen kòmanse, m ap salye nou tout ki deja la ansanm avèk mwen. So, epi tou, yon moun w ap gade videyo sa ou poko abòne, abòne. Kisa w ap tann pou w ka abòne? Abòne a videyo sa, paske gen anpil sipriz k ap vini, m pa ta renmen w rate yo. Abòne epi peze pou notifikasyon pou lè mwen poste yon videyo pou pa janm rate l, ok? Pou l vin dwat sou telefòn ou. So, yeah. So, videyo jodi an, guys, mwen vin pale nou plizyè bagay, ok? Ok, jan m te di nou an, mwen te gen m te vin pale nou de men an, ok? De men an, depi apre aksidan an, mwen te di m ap fè yon videyo m ap pale nou de men an. So, nou pa janm konnen kijan men an ap dewoule, kisa men an fè. M toujou di nou fè ti pwogrè, ok? Men m vin pale nou plis de sa e kèlke lòt bagay ankò mwen gen pou m pale ansanm avèk nou. Ok, ok, sa m gen m pral pale ansanm avèk nou se, premyèman, m ap kòmanse ansanm avèk men an, ok? Ok, men an guys, e men an, men an guys, men an, e depi lè m fè operasyon an, ban m montre nou men an byen avan m kòmanse eksplike nou, ok, avan m kòmanse eksplike nou, ban m montre nou men an. Nou wè? Nou wè kouman dwèt yo ye, ok? Nou wè plat men an. Nou wè kouman yo ye? But m ka jwe dwèt yo, ok? Menm si nou wè yon ti jan konsa, e paske mwen pa fè egzèsis kèlke tan, so e sa fè yon ti jan rèd. So lè m fè plis egzèsis, mwen plis ka jwe yo, ok? Nou wè? So men men an. Men an se konsa l ye, ok? Se konsa men an ye. So, sa doktè di m de men an, guys, doktè di mwen, mwen pral fè operasyon ankò paske, ki rezon ki fè m pral fè operasyon an, se paske men an gen kèlke, like, men an, operasyon, sorry, men an, e sa m te gen nan men an, se blese m te blese, se moso glas ki te antre anndan men an, nou sonje m te di nou sa. So, sa pwoblèm men an gen la kounya a, se paske gen lè kote yo te retire moso boutèy yo anndan men an, te gen vyann ki te rete pa deyò, nou wè vyann sa yo, sa, li vrèman lèd la kounya guys, sorry. So, men, so, li gen kèk bout ti vyann ki rete deyò. So, e sa fè li pa vle geri, ok? Men an gen kèlke mwa la, guys, li pa vle geri, ok? Li pa vle geri. So, kisa doktè an di m l ap fè? Doktè an prale, l ap koupe, ok? L ap koupe ti bout vyann yo ki rete pa deyò an, ki difisil pou geri. Se te yon fann li te fann, se fann li te fann sèlman, ok? Li t ap ka, li t ap geri pi vit. Paske men an gentan gen 4 mwa la, plis ke 4 mwa, men an poko geri. So, tout lòt kote yo ki te blese an, tout geri, ok? So, pwoblèm mwen gen avèk men an la, se, jan m di w lan, se kote ki pa vle geri yo, doktè an pral koupe yo, ok? Li pral retire yo, epi pou l ka geri, paske men an te sipoze geri deja, guys, men an fè twòp tan, li pa janm geri. Li rete la, li pa janm geri, ok? E m bezwen men, m bezwen men an, m bezwen men an pou m regle aktivite, m bezwen men an pou m fè anpil bagay, m bezwen fè cheve bebe, m bezwen okipe kay mwen, m bezwen okipe afè m, m bezwen okipe lòt afè m. So, se men an ki bloke m, guys, m pa ka fè yo. So, m pral fè lòt operasyon nan men an ankò, ok? Yeah. So, mwen fin pale nou de men an. E, men terapi a, mwen toujou ap swiv terapi an, mwen toujou ap swiv li. Paske se terapi a pou fè men an tounen nan nòmal li ankò, ki pou fè m jwe dwèt yo. So, mwen toujou ap swiv terapi an. Apre sa, apre operasyon, m ap toujou swiv terapi an jiskaske men an bon. Ok? Alright, sa m te vle di nou ankò, videyo an p ap twò long. Sa m te vle di nou ankò, e m te vle di nou, e m ap mande nou yon favè, ok? Sa m ap mande nou, guys, m ap mande nou pou nou ka ede m ansanm avèk chanèl la. So, mwen konnen mwen pa tèlman ap poste souvan, but m pral fè anpil efò pou mwen poste pi souvan. So, sa m vle nan men nou, ok? Kisa m vle nan men nou? Mwen vle nou, pou nou ka fè m rive a 10 000 view. Ok, nan chak videyo mwen ta vle pou m gen 10,000 view. Ok guys. Epi tou, yon dezyèm bagay, si nou fè m rive avèk 30,000 abòne, so m ap fè yon giveaway. Ok? Si nou fè m rive a 30,000, 30,000 guys. M konnen nou ka fè ti sa. E share videyo yo, envite zanmi yo, si w gen yon fanmi, ou gen zanmi, timoun nou lekòl, sa ki lekòl yo, e pale ansanm avèk zanmi nou, e zanmi nou, fè yo abòne a chanèl lan, fè yo peze ti notifikasyon tou pou yo pa rate videyo yo, pou yo ka gade videyo yo. Se sèlman sa m ap bezwen nan men nou pou mwen ka fè yon giveaway. Ok? 10,000 view m ta renmen gen nan chak videyo m yo, epi tou, 30,000 abòne. Si nou fè m rive a 30,000 abòne, guys, l ap vrèman fè m kontan, epi m ap fè yon giveaway, ok? So, se sa m gen, m lage nan men nou. M konnen nou ka fè ti sa, mwen lage sa nan men nou, guys. Ok? Fè m rive 30,000 abòne a, m ap fè yon giveaway. So, giveaway la, mwen gentan konnen kisa m ap bay. M ap bay sandal, ok? Kòm nou deja konnen m ap vann sandal, e m ap bay sandal, ok? M ap voye sandal. Ok? Li te mèt nenpòt kote, m ap voye sandal la bay moun nan. Ok? So, nou deja konnen kisa l ye. Se sandal m ap bay. Ok? Moun nan, e depi nou fè m rive, m ap chwazi moun mwen ap chwazi yo. So, m ap voye sandal la ba yo. Ok? Alright, guys. M konnen nou ka fè ti sa. Sa pa anyen. Nou konnen nou ka fè ti sa pou mwen, guys. Ok? So, balon an nan pye nou, m ap tann nou. Balon an nan pye nou. Fè m rive a 30,000 abòne, 10,000 view nan videyo yo. Epi tou, se sèl sa m mande nou, guys. E m ap fè yon giveaway, paske m pa fè yon giveaway lontan. Epi tou, mwen bezwen fè yon lòt giveaway. Ok, m ap voye kèk minit pou moun ki Ayiti, m ap voye minit pou nou. Ok? Alright, so, se te sa m te gen pou m te di nou jodi an, guys. E se te sa m te gen pou m te di nou. Ok? So, nou ka wè cheve an byen fèt. So, m ap pede manyen. Pa di m ap fè trè non, guys. So, yeah, so, ou konnen ti cheve an sot fèt. Ti cheve an byen bèl. So, epi tou natirèl. Se pou m fè enteresan, ok? Alright, guys, so, se tout sa m te gen pou nou. Ok? Epi tou pou moun k ap di, like, videyo m te poste k ap di konsa, oh, yo pa, yo, oh, se prank m ap prank yo. Ok? So, videyo m te poste la, guys, m pa prank. So, si nou panse ke m ap prank nou, rete sou channel lan la, rete, kòm nou la, rete sou channel lan, n ap wè si se prank m ap prank nou, ok? Alright, guys, so, m panse se tout sa m ap met fen a videyo an la. Ok, balon an nan pye nou, guys. Epi tou, pa bliye abòne. Moun w ap gade videyo a, ou poko fè sa, fè sa, abòne, paske gen anpil bagay k ap vin sou channel lan, anpil nouvo bagay k ap vin sou channel lan, m pa ta renmen nou rate yo. Epi tou lè w abòne, pa bliye, pa bliye, silvouplè, guys, pa bliye, gen lè sa fè nou pa gade videyo, se paske nou pa peze pou notifikasyon pou lè mwen poste videyo, nou pa janm wè videyo, gen lè sa fè sa. E sa fè nou pa gade videyo. Paske m pa ka gen 24,000 abòne, epi tou, like, videyo m yo pa ka menm gen 5,000 view, you know? So, li pa bon, guys. So, balon an nan pye nou. Balon an nan pye nou. Fè m rive avèk 30,000 abòne an, 10,000 view nan videyo yo, epi tou giveaway. Alright, so, bye guys. Bye, n ap wè nan lòt videyo. Ok? Next video k ap vini. Bye. Right there, I can get you. Uh-huh. Yeah. Yeah. Think you can grab the ball? Nou pral chante happy birthday kounya la, kote di.